Yo, sa w panse de ti dam m te montre w lòt jou a menm? Ah, m pap ba w manti menn, ti manzè trè klere baz. E pa ti manzè ti betchin nwa ki te mete ti jip nwa bagay sa t ap pase avè w a? Ya, e manzè tèk tèk baz. Manzè tèk tèk, sa genyen menm. Ay di w nòmal? Ah, manzè tèk tèk, ou kraze manzè. M gentan wè l twòp devan je m wi menn. Monchè, pa ka di manzè twòp devan je w monchè, tout nèg tcheke pou fanm nan wap di manzè devan. Salut. Salut. Bon Daddy, se pa m ap rele w ou pa pran apèl. Bon, konbyen fwa m di w pa tcheke m la? Kòman pou m pa tcheke w la? Se pa mennaj mwen ye? Wè lè m di w m wè w twòp devan je m la menn. Sa sa vle di lè m kòmanse nwi devan je m, m wè w twòp menn, m wè w twòp. Ban m vag, ban m tan pou m reflechi. Tout jounen son tcheke m tcheke m la menn. Si m pa tcheke w, kiyès pou m tcheke? Non, non, non menn, ou kòmanse ekspire devan je m la menn. An, vrèman? Yeah. Ah bon, vrèman? Yeah, demake devan. Ebyen dakò, n a rankontre. Damn, yo, kòman w pale a manzè konsa, man? Ah, m di manzè sa deja, man. Non, monchè, ou pa dwe pale avè l konsa, man. Jan manzè gade w la, man, ou gentan wè se yon moun ki renmen w anpil, yon bagay konsa, monchè, ou pa dwe. Oh, e a se ou. Antre non. Ou menm ankò? Kòman sa mwen menm ankò? Konbyen fwa m di w pa met pye w la menm? Kòman pou fè m pa met pye m la? Se pa ou k mennaj mwen? Mwen k mennaj ou? Tande, tande Rose. M kòmanse wè w twòp. Ou nwi m, Rose. Kisa m fè w? Ou nwi m, Rose. Tanpri, pa met pye w devan pòtay la ankò. Pa mete pye w la, Rose. Pa mete pye w la, oke? An, se konsa? Yeah. Yeah. Men ou pa ka pale avè moun nan konsa men. Men m pale l deja men, m pale l deja men. Ou pa dwe pale avè moun nan konsa monchè. Men. Yo, ou konnen lòtrejou men lè m sot nan pisin nan men lè m rive lakay la m tèlman gen yon etoudisman, si m bwè plis m ale anba. M pap ba w manti, e pa jwèt non baz. Plezi a te bon frè. Plezi a, yo, ann koupe, ann kite koze pran kantik baz. Pa gen menm. Ti fanm nou sot ap imilye talè a konsa baz, m sot wè yon nèg poste yon bagay la, e pa jwèt non frè m. Poste kisa? Poste yon bagay monchè sou stati l kòman l ap byen pase a madanm ou an. Pa vre monchè, ay pawòl pale menn, pawòl pale. Pale menn. Ay di, ay di ou gen prèv nan men w te wè menm Ah bon m di w monchè, de se prèv ou bezwen monchè, ou pa jwenn prèv monchè. Ou wè sa m di w la frè m, sa m ap di w la apa, ay fanm ap imilye a frè m. Pa janm imilye moun ki renmen w baz. M pou jwèt. Yo, kòman se lakay li menm? Monchè w pa ka mande m si ti man se lakay li. Bon, konnen moun nan la m soti lakay li rete menn. Ou pa bezwen konnen aktyèlman la, ou pa bezwen konnen. L ap byen pase a misye. Tande non, rann mwen sèvis, al avè m lakay mwen sèvi. L ap byen pase. Oh, Rose. Jesus! Sa ki gen? Jesus is Lord! Sa m ap fè la a? Avèk ti tan m fè nou pa wè ou gentan gen lòt moun sou mwen, Rose. Ti tan, kòman pou fè pa gen lòt moun sou ou a? Rose, ou anraje machè. Kòman m anraje a? Sa w ap vin di m la? Rose, ou pa konnen m renmen w anpil? Renmen kisa? Ou pa konnen m renmen w, Rose? Rose. Franchman, ou kòmanse, ou kòm. Tande, Rose, Rose, m renmen w anpil, cheri. M renmen w anpil. Dekanpe devan. Please. Silteplè Rose, silteplè. Rose, tande m cheri. Yo, yo, wè sa m t ap di w la baz? Wè sa m t ap di w la? Sa m t ap di w la baz. Nou pral moute plan jan nou te di l la. Wè sa m di w la? M ap ka jere sa. M ap moute plan jan nou te di l la. Enben tout bagay oke? Lè w gon moun respekte l. Lè w gon moun ki renmen w respekte lanmou l gen pou ou a baz. M di w sa plizyè fwa. Ou wè sa, sa se yon plan l ye. Se yon plan mwen menm a misye moute pou nou fè w konprann sa k t ap pase. Ou wè sa m di w la, sa se yon plan l ye. Leve papa! Leve! Se non men. Bay ti madanm ou. la, ou pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò, ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou, la m adikte nèt ale.